Mezanmi, gen koze nan la Repiblik. Ou konnen moman fèt sa, se yon moman tèt chaje ke li ye. Mwen konnen gen anpil moun ki nan relasyon a distans, ki bezwen mete yon ti koudèy, men kòman ou kapab fè sa? E malgre ou gen konfyans nan moun nan, men kanmenm, sa pa anpeche pou fè ti tès sa la. Ou prale nan apèl videyo, ou prale bay moun nan yon apèl videyo. Wè. Kounye a la, sa se lòt telefòn nan, moun nan aksepte videyo a. Ok. Videyo konekte. Ou pral pale avèk moun ki nan vik lan. Sa se telefòn moun nan. Ou di klike nan ti flèch sa anba. Ok. Bagay konekte kounye a. Kounye a ou pral di, ou pral gide fi an pou di l oubyen gason an, pou di ale nan tèl kote nan telefòn. Wè? Sa se telefòn pa w lan, men telefòn pa fi an, pa egzanp. Sa se telefòn pa w lan. Kounye a ou di, cheri, pa egzanp, al sou WhatsApp. Ou fè l antre sou WhatsApp lan la. Ou fè l antre sou WhatsApp. Tout bagay pral ok. Ou pral wè tout sa ki gen anndan WhatsApp la. Pa egzanp, m pral ale nan Google la. Kòm Google pi fasil, pou m ka montre nou kèk bagay. Ou wè, li parèt nan lòt telefòn, nan telefòn nan. Tout sa ou fè, tout sa moun nan fè nan ekran, w ap kapab wè l nan telefòn nan. W ap gide moun nan sèlman. Sa sèlman, m pa voye nou al nan zen. E si gen goumen, pa mete m nan zen sèlman. M swete nou gen konpreyansyon nan sa. Pa batay sèlman.